wout Hinche Sen Rafayèl la, pon yo kòmanse fèt deja. Trè pwochènman, nou pral met men nan wout sa a, wout Sen Rafayèl, Hinche la, ki pou pèmèt lè yon moun soti Pòtoprens, ou gen dwa deside pase pa vil Boro, men konsa w ka pase pa Hinche tou pou vin Okap. E rès bout wout k ap sot Sen Rafayèl pou rive Baryè Batan, depi moun nan Nò tande m lanse karavàn nan sou Nò, nou mèt tann wout Baryè Batan Sen Rafayèl la l ap fèt. Wout Sen Rafayèl Sen Michèl la l ap fèt. Wout Sen Michèl Enri a l ap fèt. Wout Enri Mayisad la ap fèt. Wout Mayisad Hinche lan l ap fèt. Wout Hinche Sèk Alasous la. Premye pati a se Hinche Tomasik l ap fèt. Dezyèm pati a, Tomasik Sèk Alasous. Nou konnen ke wout sa a te kòmanse fèt deja, men nou pral travay pou n fin fè l, pou n bay moun Sèk Alasous on bon wout. San m pa bliye moun Savanèt k ap gade m la. Nou pale de wout Savanèt ki soti nan zòn Kafou Laskawobas pou monte Savanèt, 29 kilomèt wout la, n ap fè l. Wout Batis ki tonbe Bèladè a. Wout sa yo, yo tout ap fèt nan peyi a.